Byenvini tout moun nan Dejwe TV, kote nou pale de tout bagay, de relijyon a zonyon. Jodi a nou gon on dansè avèk on watcher. La Molière avèk Jacques Alain, sa k ap bay la? Sa va, nou, on est là, trankil. Yo, byenvini ankò, man. E m ap shout out tout fanatik, tout fidèl Dejwe Podcast yo, man. Tout moun k ap sipòte nou, k ap gade, man, chak jou, man. Fò m remèsye nou, man. Fò n kòmanse bay kòb tou, man, ou konprann? E gen Ou gen kòd, ou gen kont Patreon nan deja? Wè, fò m lage link. M pral kòmanse lage link lan, man. Ou pral kòmanse sa? Nou gon kont Patreon pou podcast la. Ok. Fò n kòmanse siyen kontra tou, wi. Fò n kòmanse vire bay yo legit, wi, nigga. Ou konprann? Bagay, gen de moun k ap vini de dimanch, ki de dimanch yo p ap vini, m pral kòmanse peye pa dimanch. Ou konprann? Non, men fò konnen tou, fò konnen tou, gen de dimanch ke se holiday yo ye tou. Baby girl, listen. Wi, w ap pran day off. Depi w pran day off, y ap peye w li. Ok. Men n ap gon limit. Yeah. Gen de nèg depi w wè solèy la deyò chak dimanch yo nan lanmè. No way. No way. Ah, bon la, m pa konn a ki moun w ap pale. Non, moun yo pa la, wè, yo pa la. Bon, isi a pa gen lanmè. Yo pa la, yo pa la. Wè, yo pa la nan podcast la jodi a la. Lè la klere. Yo! Baz, e Jacques Alain, jodi a sou sijè. Paske mwen menm nou konn sijè m yo, se toujou nan zonyon yo ye. Si w gen sijè ou mèt lage. Apa ti medam yo pa janm, kòm dènyèman Annie te vini yon sijè. Ou pa toujou yon kesyon dènyèman tou. Ti medam yo, Lamoli, ou pa yon kesyon pou nou? Nou mèt poze w kesyon? Wè, vre. Al poze kesyon. Ok, mwen poze w kesyon. Poze kesyon. Ok, mwen poze w kesyon. Èske sa rive w deja pou yon motherfucker, pou fil misye, pou file misye nòmalman? Wi. E vre? Wi. Èske w konn bon? Bon, sa rive m on fwa. Èske w konn pa bon, se sa kesyon. Ah, talè, sa rive on fwa ke w bon? Sa rive m on fwa ke m bon. E ke, non, ke m fè sa e ke m bon. On sèl fwa sèlman w fè sa? Oh, ok. Sa vle di w a 100 pousan la? W a 100 pousan, hein? E ke m tou bon. W a 100 pousan, li ye, hein? Jacques Alain, èske fanm vin file w deja? Talè, talè, talè. Ban m fè on ti kontinye. E sa te rive, èske relasyon an toujou la, ofèt? Hein? Èske relasyon an toujou la? Non. Kounya sa kraze relasyon an? On lòt fanm file misye. Des circonstances. Ah. Hein? Des circonstances. On lòt fanm file misye. Non. Nah, trip, w ap trip. Des circonstances, sa vin rive ke bon, you know, it happen. Of course, of course. It happen. Life, life. Yeah. Jacques Alain, èske fanm vin file w deja, like, klè? Yeah. But. Li pa bon. Non, moun ki te bon an te byen fè l. Paske li fè l, paske li fè premye pa a, epi apre sa, li trick mwen pou l montre m ke se mwen ki te fè premye pa a. Epi donk li kòmanse, epi apre sa, li fè m fini mwen menm. Koute, koute, ey, pandan w di sa, ou konn, èske w te konn, ou konn verite sa tou? Ke gason pa file fi vre, man. Wè, se fi ki, yeah, se fi an ki lage premye dakò, ki di, yeah, yo, wè ou menm, ou ka vin di m sa w anvi di m nan. Konprann? Epi ou toujou panse ke se ou. And then we entertain it. Yeah, yeah. That's it. Nou, yeah. But li menm, se li ki te remake m. Epi li fè avans lan, li fè apwòch lan, li fè yon 3 jou ap fè apwòch. Epi apre sa, li di m. E ou te gentan sou men w depi sou premye jou a? Non. Ah, ebyen, l pa fè 3 jou ap fè apwòch, Jacques Alain. Non, se, m pral di w, se apre mwen menm, lè kòmsi tout bagay fin fèt, nou kontinye, nou vin, lè kòmsi nou vin bon, tout nou vin ansanm. Epi kounye a la, ou konnen m toujou gon si, ou konnen lè, gen de lè ou fin, ou toujou, lè w kouche sou kabann, ou toujou ap reflechi. Epi m vin ap reflechi, epi lè m vin ap reflechi, m vin wè, wè, m vin wè kou a, m vin wè jan yo. Depi kilè y ap fè tak dèyè w, ou wè depi kilè y ap fèt. M vin wè kijan yo byen pran m, epi m ri, epi lè m fin poze kesyon, li di m wè. Non, e pa menm li menm ki vin di m wi, non, se yon zanmi l ki vin di m wi. Ki vin di m wè. Yeah, li di m, yeah, yo pran w depi lontan. Yo pran w depi lontan, petit poisson. Non, men se bèl bagay. Lè fi an deside file yon gason, mwen renmen sa anpil. Fò ta gen plis bagay. Ok, ban m poze yon lòt kesyon sou menm ribrik lan, Lamolière. Èske ou panse si w nan yon relasyon avèk yon nèg ke w renmen anpil, epi l ap pran tan pou l mande w an maryaj, ou menm ou ka mande l an maryaj? Ah, sa m p ap fè sa. Why not? Why? Non. Poukisa se mwen k pou mande w an maryaj? Paske le pli souvan se nou k vle l. Poukisa se pa ou menm ki pou mande l an maryaj? Hein? Poukisa se pa ou menm ki pou mande l an maryaj? Écoute. Ok, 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 ok. Paske ou menm ou gen dwa pa tankou la majorite ti medam yo, paske la majorite ti medam yo vle maryaj. Èske ou menm ou vle maryaj? Oui, c'est quelque chose que je veux. Se yon bagay, se Si w vle l, baby girl. Maryaj. M grandi nan maryaj, mwen, ma paran m still marye toujou, e ke se yon bagay, se yon mode de vie ke m twouve ki bèl, antouka ke mwen ke m renmen, se yon mode de vie ke mwen ta renmen tou. Se pa kesyon de, maryaj la pa sèlman bay bag, fè gwo seremoni, mete wòb, mete vè, etc. Se yon pakèt, se yon mode de vie ke li ye. Se pa, maryaj pa yon jounen. Ok. Wedding day, men maryaj la se un mode de vie. So, se mode de vie an ki ladan, ki ladan, ki tout sa ki konpri nan maryaj la ke mwen vle. Ok, sa vle di, ok, sa vle di si ou avèk yon patnè ou, w ap viv nan style de vie sa ki sipoze ki maryaj lan, tankou yon vi komin avèk moun nan. Si l pa mande w maryaj, sa p ap deranje w? C'était ça la question, Jacqueline. Men, non, paske non. Donk, se pa ke si l pa mande m an maryaj, se pa ke si l pa mande m an maryaj, sa p ap deranje m, non, se ke si ou nou kòmanse yon mode de vie deja, admettons que n abite ansanm, et cetera, bon, sa va sur de, si mode de vie la, mode de vie an, se yon mode de vie ki enterese w, pourquoi ne pas l'officialiser, pourquoi ne pas, poukisa w pa fè l konplè? Konprann ce que je veux dire? So se maryaj la k ap ofisyalize l? Konplete l? Pou mwen menm, wi. Wi. Ok, men nan ka sa, ou di konsa ke pou ou menm, se maryaj la k ap ofisyalize l. Poukisa yon bagay ke ou menm ou vle, ou pa ta al mande l? Pou misye sa pa deranje l li menm, pou misye sa pa deranje l li menm, se ou menm ki wè li pa konplè. Poukisa ou pa konplete l ou menm? Men sa ankò, non, ankò la, men sa se, bon, sa se yon bagay ki, m ka di, m pa ka, èske sa ka di se yon koutim ke se an tan nòmal ke se gason ki mande men on fanm, se sa ke se an tan nòmal. M pa kont on moun ki, on fi ki deside fè l, men se pa mwen k pral fè l. Se pa mwen ki deside kòmsi. Non, ale, ou mèt kontinye. Donk, bon kontinye. Ale nou, M ta pral di l, se ke ou di konsa ke se yon koutim. Ou dakò ke se sosyete a ki montre sa, ki di ke se yon koutim. Wi, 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 je suis d'accord avec ça. Ou dakò ke sosyete a vini avèk yon pakèt bagay tou ki pa Wi, il y en a plusieurs, gen plizyè de bagay ke, ben, bien sûr, menm jan ke. Donk, la Molière, sa k pase videyo la? Oh. Oh. My bad. Yeah, pami lesquels ki montre ke sosyete an e jan maskilen an sipoze domine jan feminen an tou. Dakò ke sosyete a vini a sa. Men, l'homme est symbole de force, de protection. Fòk nou pa mix bagay yo, non? Fòk moun yo pa mix bagay yo. Kòmsi M dakò, m dakò. Fòk bagay yo pa mix. Kote ke, kòmsi gen moun ki di, feminis, mwen m son feminis. Pa kont, Moi aussi. di ke, m p ap di ke, paske m son feminis, ke a, everything, m ka fè tout bagay pou kont mwen, m pa bezwen gason. Ou still bezwen. Et l'homme est symbole de force, l'homme est symbole de protection, l'homme. Feminis pa vle, e sa moun yo pa konprann nan vle di, jan w di an vre. Feminis pa vle di sa tou, ke. Non, pa ditou. Yeah, ok. Pa ditou. So, fè ke pou mwen menm, se, mwen menm pa gen pwoblèm avèk sa. Ke se yon gason ki gen, pa vrèman, pa vrèman, bon, ok, ban m di kontwòl, ki, comment je peux dire ça là, ki soutni yon kay, oubyen m pa konnen, tout sa ou konn, tout definisyon ou ka ba yon gason. So, pou mwen, mwen wè l konsa, sa pa vle di ke yon fi, yon fanm, ou pa ka fè yon seri de choz, ou ka fè yon seri de bagay. Pa kont, men si w gen yon gason avè w, si w gen yon nèg avè w, ou gen yon mari, ou gen yon mennaj ou avè w k ap ede w, k ap soutni w, it's the perfect match. Sinon, pa t ap gen gason, pa t ap gen fanm. Poukisa nou bezwen tou lè de? Mwen, se konsèp pa m, se filozofi pa m. Donk, ok. Wi, m dakò. Men pou kesyon maryaj lan, demann de maryaj lan, sa pa vrèman ta sipoze gon gender byen espesifik ki pou fè l tou non, man. Paske le pli souvan, dayè, jan m di nou an, man, se nou, se li, se la fam ki toujou vle sa, tankou so wedding day, sa yo rele wedding day la. Seremoni an, bèl, bèl bagay, flè, bèl wòb, se toujou fi an ki vle bagay sa yo. Ok, men poukisa gason nou pa vle l? Paske nou wè se li, tankou li twò, li, yeah, sipèfli, man. Why? Nou deja renmen w jan m di w la n ap viv nan jan, nan koutim sa yo rele, sa k sipoze maryaj vre nan ansanm nan menm kay, nou pataje tout bagay, like, we're one. E sa k maryaj la. Donk, maryaj la se nou de moun k ap viv ansanm epi ki ap byen viv ansanm. Wedding day la, se jis pou, yeah, se jis pou la galerie, man. Wedding day la, wedding day la, si yo te di nou te ka pa la, nou pa t ap la. Yeah, yeah, man. Yeah, man. Donk, poukisa se oblije se gason an ki vin mande w sa w vle a? Mwen l pa fè sans. Yeah, ni mwen menm tou. Mesye, sispann mete ajenou. Sispann mete ajenou, ti mesye. Oh. Non, yo ka met, non, yo ka met, gen moun ki, gen gason. Yo ka met ajenou. Gen jan pou met ajenou an. Pwoblèm. Non, gen de moun ki met ajenou, ki met de jenou atè, m pa konn si w te wè bagay sa. E vre? Ah wi, m te wè sa, wi, m te wè sa. De jenou atè? Kòman, shout out Sarah. De jenou, de jenou. De jenou, de jenou atè, si yo di w non, l ap difisil pou leve. Gade. Oh, non, men la, non, men de jenou atè, mezanmi, se pinisyon, kwa. Non, wi, sa se mande padon. Sa se pa mande maryaj. Pinisyon. Donne-moi la main. Ok. Yo, ou konn kisa m pa, ou konn kisa m pa konprann? Kankou m te konn ap gade videyo rejection yo, kankou tout mesye ke yo di non yo menm. Kankou, èske ou pa konn, èske ou pa konnen deja ke yo pral reject ou anvan w poze kesyon? Oh, gen anpil. Èske se yon dènye bagay w al fè, yon dènye odas w al fè? Oh, l p ap di m non devan tout moun sa yo. Li p ap di m non devan tout moun sa yo. Epi se sa yo, se yo m renmen wè. Se nèg sa yo m renmen wè. Yeah, gen fanm k ap di w non baz. Men, gon patnè yo di non, misye tonbe, men kankou misye pèdi fòs li tonbe. Gen fanm k ap di w non. Non, men genyen tou. Tande, guys, men son ba, men se sa wi bagay la. Menm jan an ke w wè gen de gason k flannè a, gen de fanm tou ki pi flannè pase gason. Non, an jeneral fanm pi flannè pase gason. Fi a konnen ke l p ap rete avèl gason, ak nèg la. Li jis la, li konn sa, li konnen ke se pa nèg sa l vle, li konnen se pa nèg sa l ap rete, li jis la pou l, paske swa nèg la ap ba l kòb, swa nèg la ap byen take care li, li jis vin pwofite. Yeah. Menm jan gen gason ki vin pwofite, menm jan tou gen fi ki vin pwofite, guys. Yeah. Se yon reyalite li ye. So, se batay n ap batay. Unfortunately, menm jan tou konn gen fi ki pa konn wè on gason kòmsi jis ap use li e ke bon epi next thing you know li gon lòt fanm, menm jan tou konn gen gason tou, se tout bagay la se yon kesyon de feeling, de santiman, on gason se yon èt imen tou hein. Ni yon fi tou, konprann, yeah, paske nou tout se menm. On gason se yon èt imen, se pa paske l se yon gason ke l pa gen ke l pa gen santiman, ke l pa gen feeling, ke l pa ka blese. E tòg yo ye. Kòmsi fòk moun yo sispann panse ke ah paske se yon gason whatever. Non, gason konn pi blese pase fi. Tòg. Nèg yo tòg yo ye. Tòg pa gen santiman. Tòg? Tòg pa gen feeling. Gon ti dam. Gon ti dam, m ap shout out baby girl la, you know who you are, ki di m konsa l te renmen yon nèg. Nèg la yon chèf gang misye ye. Konnya l al lakay misye paske li, baby girl la renmen tòg, li renmen nèg ki pa gen santiman. Lè l al lakay misye, li di premye siy li wè pou ke misye pa tòg vre, li wè yon gout nan frijidè lakay misye. Apre sa, lè yo kòmanse ap fè bagay, misye kòmanse souse zòtèy. Li di, tòg pa ka nan souse zòtèy. Tòg pa souse zòtèy, li kite misye. Wow. Li di premye siy li wè ki di misye pa tòg vre, li wè yon gout nan frijidè la. Tòg pa bwè yon gout. Nan ki liv sa ekri silvouplè? Pa konnen. Tòg, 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 tògoloji. Wow, wow, wow. Non, yeah. Bagay tòg sa, man. Fè nèg ap mal viv, man. Nèg ap eseye kache santiman yo, men nèg pa vle kriye, man. Men se non, men se sa. Ou konn sa, ou konn sa, e bizarman, mwen, bon, m pa konnen, petèt se gen dwa echantiyon ke m jwenn nan, men m remake ke fi renmen wè gason ap kriye. Oh! Li fè ou fèb, podyab. Gen ki pa renmen l, paske li fè ou fèb. Li fè kiyès ki yo? Gason an? Li fè kisa? Li fè fi an fèb. On ti dam ki ta eksplike m sa, li di, lè on nèg kriye devan l, li fè l fèb, man. Donk li pa renmen sa. Men se ke li renmen l, ou konprann, men li fè l fèb, man. Tankou l santi, yeah. But yo renmen sa, I mean. Li fè gason an fèb? Li fè fi an. On ti dam ki ta eksplike m, yeah. Lè l wè gason ap kriye devan l, li fè l santi l fèb, li menm. Men se, wi, paske sa vin touche, li touche w d'une certaine façon. So, men, mwen, m bezwen, mwen, m bezwen ke nou nòmalize le fait ke gason ka gen, ka gen feeling, ka express jan yo feel tou. Paske, kòmsi, gon bagay kòmsi, on dirait que, oh, gason pa ka kriye, gason pa ka montre ke yo gen santiman, oh, gason pa ka, ben, Gason pa falsi. At the end of the day, se on moun ke l ye. So, m pa wè poukisa pa, poukisa sa pa ka rive. Men li tou la. Mwen menm, gade, m ap plis aksepte, hein? Si moun nan frape zòtèy li, l ap kriye, ou di se gason li ye, pa kriye. Pa kriye. Gason pa kriye. Non, si moun nan frape zòtèy li, lò mwen, m ap di, oh, ok, oh, cheri, ou pase men nan do l, ou ba l yon ti karès, ou pase men nan tèt li, and then you like, ok, you good now. Ban m poze w kesyon Meli, kòm nou nan, nou tou nan, nou tou nan sijè tòg la. Gon w dal motherfucker m t ap fè diskisyon avè yo, Jacqueline pa t la, ou te la Jacqueline nan epizòd sa? Lè m t ap pale a Charles Philippe avèk, avèk Grégory, nèg yo di gason pa gen dwa fè alsiyis. Kòm mwen gen yon fi, mwen gen yon fi nan podcast la jodi a, m te di nèg yo, ti medam yo, apresye, apresye sa. Donk m ap mande la Molière, èske w renmen lò lè tòg yo ap fè alsiyis oubyen lè tòg yo, ou konprann? Patnè, ok, nèg yo di m konsa, alafen m te vin konvenk nèg yo, nèg yo di, ok, pa rele l alsiyis, gason fè jemisman maskilen. Wi, mèsi, paske alsiyis san ti jan. Oh, nèg yo bon sou mwen. Nèg yo bon sou mwen. Donk ou prefere jemisman maskilen an? Men, écoute, c'est sûr que fòk ou santi, moun nan pa ka rete muet la non plus, w ap poze tèt ou kesyon. Ou prefere ekspresyon jemisman maskilen an? Men wi. Gason, kouman nèg yo te di ankò, gason. Men tann mwen, pou panse, pou moun nan, pou gason an ap fè alsiyis tankou on fi, my God, non. Lè nou di alsiyis, ok, ok. Sa vle di, ok, gen alsiyis pou fi epi jemisman maskilen pou gason. Wi. Ok, ok, nèg yo te, nèg yo bon sou mwen. Mwen, m rele tout alsiyis, paske, ou konprann? Bon. Alsiyis li ye, ou konprann? Ou konn fè, men se alsiyis. Ou konn fè, ah, ah. Ou pa ka fè bagay Jacqueline pou Jacqueline ap fè bri. Tande, ban m di w, ban m di w. Mèli, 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 Mèli. Wè la, m t ap jis stop 2 minit pou m di, ok, what's going on here? Mèli, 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 Mèli. Oh my God. Si w konnen w ap fè yon bon travay, epi w di la m pral pran misye. E misye fè, ah! Baz. Èske w ap satisfè oubyen w ap fache? L ap ri. M konnen w ap fè yon bon travay, yeah! Trust me, m ap griyen dan m. Sa te rive m yon lè, wi. Sa te rive m yon lè, wi, baz. W ap satisfè, M ap griyen dan m. M ap di, ok, wait a minute, what was that? Yo, baby girl la fè m yon bagay m pa t atann mwen. W ap fè yon bon travay nan ki what is that ou ye. Ou ta sipoze fyè. Non, l ap ri, l ap ri. Sa te rive m li te ri tou. Non, m ap griyen dan m. M ap ri, trust me, m ap ri. Lè sa te rive m nan e ri l te ri tou. Li fè m yon bagay m pa t atann mwen. M fè. Epi l tonbe ri. M di padon, m di padon, m di l padon. E pa paske m di m sezi baz. Yo, m ap ri. Oh, trust me, m ap ri. And I'm like, what was that? Kòmsi, yo, apre sa m ap fè, obviously, apre sa m ap fè blag sou sa. M ap fè blag sou sa, m ap di, oh, ok. I'm like, ok. So, m tèlman byen jere w ke w pèdi sans ou. So, gen sa tou. Non, men, non, men, kòmsi. Tòg pa fè alsiyis, ok. Tòg fè jemisman maskilen. Oubyen tòg gwonde. Wi. Ok. God damn. Wè, non, gen dwa, non, paske gen gwonde a gwonde, wi, paske gen de gwonde, mezanmi, se kòm on dirè son chyen k ap jape, oubyen son. Gon ti dam m ap swiv ki di l ap fè bagay yon nèg, li te woy, woy. M di, woy. M di non. Son doulè. Son doulè. Woy. Woy, woy, woy. Men mwen menm m te m te m te fè bagay avè l yon lè, pandan m ap voye, epi li mande m alafen, li mande m si sa fè m mal, si l fè m mal lè m ap voye, paske pou jan m fè grimas. Li mande m èske l fè m mal. Enben, ou pa mande l poukisa tou lè l gon ògas, poukisa tout zòtèy li kwak krake. Mwen, m konprann li, li menm, li genlè se premye fwa l te wè yon nèg ap fè grimas konsa, m pa konnen. Paske mwen menm, m konprann. Nèg yo kenbe figi yo nòmal. Men tòg yo rete, lè y ap voye yo rete di min biznis. Se konsa tòg voye. M te gen yon tòg ki t ap fè bagay yon fanm yon lè, misye endispoze. Tòg pa endispoze tande baz. Kòman endispoze a? Misye ap voye l endispoze. Li pèd konesans. E dènye limit lan wi. Fanm nan ka trap misye. Fanm nan ki atrap misye poutèt misye pa frape. Shout out baz. Men li pa bon non. E menm misye sa k ap voye k ap endispoze a, misye ap bat laponyèt depi anvan l fòme wi. Yo! Shout out misye. Men non, men se pa la, non, ou pa ka konpare, ou pa ka konpare de bagay sa yo, non. Ki de bagay? Non, bon, ou di misye ap bat laponyèt depi, non. Non, men fòk a kontwole voye w. Kontwole voye w. Non, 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 sa son lòt feeling. Misye pèdi fren, nan. Son lòt feeling. E sa, e la, m t ap di son bagay yo gen dwa fè, si yo fon bagay, brother, gen de bagay yo konn fè. Gen de bagay yo konn fè. Ki yo konn fè la? Pale klè. Medam yo, gen de bagay medam yo konn fè. Gen de bagay medam yo konn fè. Blood, kon di moun yo, ka mande padon pou Desalin. Pèd konesans. Misye pèd konesans. Ka mande padon pou Desalin. Ka mande padon pou Christophe. Padon pou Desalin. Sa Desalin te fè pou mande padon. Ou pa konnen, ou mande padon pou li. Ou mande padon. Yo! Bon. So, yeah. Non, men ki jan. E se nan moman sa ankò ou ka di oubyen fè de se de bagay ke w pa konprann. Ki jan ou ka dekri, m toujou poze kesyon sa a menm, ki jan nou ka dekri santiman, sansasyon sa, an di santiman, sansasyon ògasm lan menm? Ki, si w t ap di, ou t ap di l gou, oubyen ou t ap di l dous, ki jan ou t ap di l? Ou gen w ap pale pou mwen? Non, mwen, m ap pale, se tèt m poze kesyon, m tou poze nou l tou, paske m pa wè ki jan m ka eksplike l. Bon bagay Men li pa menm pou chak moun. Yon feeling diferan pou chak moun. Wi sa fè sa li pa gen li pa gen e menm si feeling an li ye pou tout moun men pa gen ou pa gen yon jan ou ka. Se sa ou pa ka vrèman eksplike l paske chak moun gon fason ke yo feel li, chak moun gon fason ke yo viv li e ke li gen dwa e first off li gen dwa pa menm nan a chak fwa. Yeah. Of course, of course. Li ka pa menm nan a chak fwa. Pa egzanp, ou gen dwa jodi a la, ou gen dwa jodi a la ou feel kòmsi jodi a ou gen dwa se latranblad ki pran w, epi demen maten m pa konnen mwen se, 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 se de je w ki vire lanvè, oubyen lòt jou a se zòtèy ou soti pou tout ekate. Gon fason ke ou feel li. Fè zòtèy ou konsa. Konsa la. Tout zòtèy ou nèt. Yeah! Yo! Bèl trip. Bèl trip. So, se, hein? Bèl trip. So, it's, li, non sèlman li diferan pou chak moun, men li ka, pou menm moun nan, li ka diferan a chak fwa tou. Yeah. Oubyen li ka diferan pa rapò a moun ke l avè l lan tou. Yeah. So, Non, sa se si. Mwen, m gon kesyon. Nou pa oblije, ok, ok, mwen mwen kòm ka fwa, kòm ka eksplike kesyon, paske nou gen dwa pa anvi pataje sa. Men èske nou sonje ki pi plis feeling ke nou te pran, pi bèl feeling ke nou te pran. Yeah. Ok, so sonje l. Yeah, m sonje l. Ok, donk nou pa oblije pale de sa. M sonje l. M panse li te dwòl. Paske m pa pral pale de sa vre, paske. Ben non, sa se, non, sa se two pèsonèl. Yeah. So. Bagaden. Non, of course, k ap sonje. Men se de relijyon a zonyon. Wi, wi, wi. Non, koute, non. Wi, li ka de relijyon a zonyon, men m pa oblije etale tout, oh. Non, of course, of course. Pa vann m ap vann. Yeah. Non, men istwa sa, m p ap rakonte l. Paske Ben non. bèl ti istwa. Yeah. Sa, m fè on liv sou li. Hein? Kisa? Mwen pa m nan m ap fè on liv sou li, m ap met, m ap kreye de pèsonaj. Ah, depi w ekri on liv, m ap konn se li. So, gentan, sa vle di, ou wè, gade, ou wè la, ou vann, ou vann, ou vann ba wa. Ou te gentan ekri liv la? M ap ekri plizyè liv. M ap ekri plizyè liv, monchè. Enben, ou te gentan, enben, sa vle di n ap gentan konnen, moun ap gentan konnen. So, sa se yon detay ke w pa t menm te sipoze bay menm. Ou te gentan ekri liv la, w fè l epi next thing, avèk de twa zanmi, epi w di konsa ke, ah, ti mesye, w konnen istwa pa m nan m rakonte nan liv la. Men kounye a la, w gentan fin di sa, nenpòt ki moun ki tande sa la, depi w sòti yon liv, y ap konnen, ah, sa se istwa Jacques Alain. Depi gen ejakilasyon nan liv la. E liv la sa. E misye sa. Se fou, man. Ah, monchè, ou blo bagay la. Yon bèl istwa. Bèl istwa. Bèl istwa. E vre, mesye, fò n ta ekri liv, wi, man. Nou tout gen istwa pou n ekri liv, pou n fè bestseller nan New York Times, wi. Ah wi, sa, là-dessus, wi. Paske gen istwa k pase. Gen istwa. Gen istwa, baz. Bagay nou viv. Non, lavi a bèl wi papa. Lavi a bèl li fòkè an menm tan. Menm nivo. Bon, lavi a bèl wi, sèlman. Ah ou raz. Li fòkè tou. Tout fòkè yo fre. Non, wi, tout fòkè. Tout fòkè yo fre, wi, wi. Non, se apresye tout fòkè. E tout fre, tout fre. Lè w chita, lè w chita w ap reflechi avè yo. Apresye l. Ou plis ri ke w kriye. Yeah, w apresye l. A sa juste valeur. Jan m di w lan, se pa tout. Tout. Ah. Bon, ok, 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 ok. Wi, non, li pa tout vre. Li pa tout vre. Oh, mezanmi. Li pa tout. Paske medam yo, medam yo, se yon lòt bagay yo viv. Medam yo viv de se de bagay ki, wè. Wi, of course, of course. Ok, mwen sa w ap di a. Oh, yeah, yeah, yeah. Wi, wi, ok. Of course. You know? But lavi an fre, nou pa t bezwen fè tout pil konplikasyon ap pede fè yo la, ou pa t bezwen fè yo. Twòp konplikasyon, monchè, twòp konplikasyon. Kankou kounye a la, Merly ta santi l anvi marye yon gason, men l pa ka di l sa paske fòk se gason ki pou vin di l sa. Non, sa se Merly. Too much. Sa se Merly k ap fè fòkè. Oh, wow. Sa se Merly ki fòkè a nan sans sa. Really, guys? Si misye ap tande la, misye ta sipoze leve pye l pou pa voye bokit dlo sou li. Bokit pipi sou li. Misye pa vle, misye pa vle konplete relasyon an. Ayo, timoun. Oh my God! Yo! Bon, bon, poze nou yon kesyon. Kisa n panse ke nou, nou, kisa ki manke nou ke n te sonje, kòmsi lè n te piti ke n te genyen, ke kounye a n pa genyen ankò akoz de granmoun ke n granmoun nan? Oh! Bann 14 an. Wow. Misye raz, ki kesyon misye poze m la? Konn kisa m panse m pral di w? Pa konnen men. Bon, ey, sa son bon chwa, sa son bon chwa, wi. Wi, paske m toujou, m toujou wè, menm mind te gen depi m piti an, li toujou la, e se konsa m toujou ap, m te toujou ye men. Men jan m di w la, se sèl bagay ki manke m, se sa. Se sa. Men li di, really? Ok, reponn ou menm kesyon. Reponn kesyon an. Pa jije repons mwen an, bay repons mwen. Oh, m pa jije, I'm just like. Oh, ou di really, se yon kòmantè li ye. Men, pitit, tout bagay ki, antouka. Ok, ou menm, ou menm, ou menm. Mwen menm? Chaje bagay ke m manke. But, petèt, kòman m te ka di la? Kèt chaje bagay wi. But se se jwenn youn ke m te ka vrèman pin. Wè, mwen menm tou m te konn chaje bagay. Men se sa ki pi moute nan tèt mwen depi lè misye poze kesyon, misye poko fin poze kesyon. Pandan Merly ap reflechi a, e ou menm Jacqueline? Pandan Merly ap reflechi. Pin youn. Wi, e ou menm Jacqueline? Jacqueline. Yo, sa ki manke m se ke lontan mwen, ou konnen lontan lestomak ou frèch, ou te ka manje kenpòt bagay. Ou pa ka manje kenpòt bagay ankò? Non men, non. Sa w pa ka, sa l fè w, li ba w asid? Yeah. Bay asid la, se pa... Tankou wè kounye a la, si m al manje, si m al manje yon burger la kounye a, wè de, m ap dòmi jis a 3 zè di maten. Ou vle m ba w teknik asid lan, asidite bay pwoblèm asid lan menn? Pa bwè bagay glase lè w fin manje bagay ki gra. Bon, sipoze, ou konprann? Se bagay gra yo menm, pou pa, nou ta sipoze redwi sou yo la kounye a la, men depi w bwè bagay glase toutswit apre l tou, ou fòk up brother. Non, men m pa t janm bwè bagay, m pa janm bwè, gen lontan m kite bagay glase dèyè, m pa bwè bagay glase ankò. Ok, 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 ok. Enben, eseye bwè, bwè te lè w fin manje. Ooh, m ka eseye sa vre. Yeah. Ou pa janm konn bwè te lè w fin manje? Non, lè m fin manje sa, m pral gade mwen si l ap fè lestomak mwen fè m mal vre. Fè sa. Ah, ok. Eseye fè sa. But si m fin manje la, brother, m gon 3 zè tan lestomak fè mal. Alèz. Alèz. E vre? Yeah. M di nou vire vegan. Ou vegan ou menm? Non, m sou wout vegan. Ebyen, sou wout la plen moun tou. Ou pa wè sou wout la plen? Oh, m, of course. Mwen renmen vyann twòp. I know, we know you like meat. Mwen renmen vyann twòp. Of course. Of course. Ou jwenn repons ou an, Merly? Wi. Pa peye bil. Ooh, ok, m ap chanje repons mwen tou. M ap chanje repons mwen tou. Yes! M sonje vakans 3 mwa. Mesye chak mwa yo. Hein? Mesye chak mwa yo. Wi. M sonje vakans 3 mwa. Pa janm rate yon mwa non. Yeah, m sonje repons mwen. Bann nan mèt ale. M sonje pa peye bil. M sonje sa men. Ou vini, tout manje, manje fèt, tout bagay nèt, ou konprann, tout bagay just ready. Apre sa, w al dòmi, ou fin manje ou byen, ou al dòmi. Pitit! Sèl sa k sou kont ou, Pran baton. Se bon. Hein? Pran baton, al lekòl, apre sa, anyen ankò. That's it. Konpoze, si w vle w etidye. Konpoze. Yo! Yeah, ou te oblije vin konpoze. Ou pa ka, ou pa ka rate jou konpozisyon yo. Ou fou menm. Se fou wi menm. Ok, bon, tout, on fon ti pale de lekòl kounye a. E Meli ki meyè, èske yo, nan sa kèk yo te konn bay plas, lè nou nan, yo bay kanè, yo te bay plas, premyè, dezyèm, bay sa yo? M pa sonje, m pa sonje, non? Wi. Ok, ki meyè plas ou te janm genyen, ki pi move plas ou te janm genyen? Oh, m pa t janm premyè. Ou pa t janm dènyè tou? Mm-mm. E ou menm, Jacqueline? Ah, you know. Premye sèlman? Nah, top 5. God damn! Mwen, mwen fè tout plas yo nèt. M premye, m dènye. M te renmen lekòl. M te renmen lekòl amò. Non, ou te renmen, wi, m te renmen lekòl anpil. M te yon nerd. M pa t janm premye. But Mwen, m premye, m dènye. M premye, m dènye. M premye, m dènye. M fè tout plas yo nèt, nan lekòl nèt, tout plas nèt. Dènye te nan ki klas? Nan filo. Ah, monchè, klotire filo a dènye. So, manman pa t di w anyen? Non, li pa t konnen. M annik pran baz. Lè sa, Pa gen moun ki pran dènye kanè filo a, non. Dènye trimès la, m al pran l, m al pran l. Dènye trimès la, baz, m fè dènye trimès la ap trip. M fè tout dènye trimès la ap dòmi, bay blag nan klas la, menn. Men m pa t panse ke se mwen ki t ap plis trip nan tout lekòl la, baz, m dènye nan klas la, menn. M annik gade kanè a, m tou chire l. Bon, ou pa ka pote kanè sa lakay ou. Non, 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 m tou chire l, m tou chire l. Yon kanè sa w te dwe kenbe l pou frame M te dwe kenbe l vre, wi, men plas la, lè w gade wè plas la, ou di 24èm sou 24 la te ti jan di, baz. Non, nan. Mwen menm, bagay ki te konn tire m nan nèt, m ka di sa vre, se te mat, matematik. Mat la m te renmen l wi men m pa t renmen l. Wè matematik te konn fè kanè m kolore. Depi w wè ti trè wouj la, kanè w kolore. Matematik te konn fè kanè m kolore. Ok, ki klas prefere w? Kisa w te prefere? Ki kou prefere w nan lekòl? Yo, m te renmen fransè, m te renmen istwa. Jeyografi a te, pa ke m pa t renmen l non, m te renmen l ish. Apre sa, bon, katechèz m te renmen sa, bon, obviously, you know, m nan yon podcast relijyon a zonyon, tu sais. Of course, of course. Apre sa, bon, m ka di sa, wi. M vin devlope jan yon ti amou, men li pa t long, li pa t long pou syans, syans natirèl. Men kòmsi, men m kite, m kite, m kite lekòl la bonè tou. So, gon seri de kou m pa t gentan, pa egzanp, tankou filo, m ap di, literati, gon seri de kou ke m pa t gentan pran, m kite bonè, so. Ban m poze w kesyon, ou sot pale de katechèz. Ki diferans ki gen ant katechèz ak katechism? Jacques Alain, kòm ou ton nerd. Kòm Jacques Alain ton nerd. Ki diferans ki gen ant katechèz? Non, m pa t nan. Lè sa a, m pa konnen. M te fè 4 an kay frè sèlman epi. Ou pa t gentan fè katechism? Ou te fè katechèz, wi? M te fè katechèz, wi. M te fè katechèz. Sa kate a vle di, kate? Ak konnen. E pa mal nan etimoloji mo yo, wi, men. Nan wout yo, wi, men. Paske lekòl la se jis, mwen m t ap etidye jis pou yo pa kale m. Se pa aprann m te vle aprann sa, yo pa aprann mwen yo vre men. Ah, mwen menm m te manje baton. Baz! Non, pa gen moun la, pa gen moun la ki te leve bò paran ayisyèn ki pa t renmen baton. Oh, m te manje baton. Renmen? Ki pa t pran, padon, ki pa t pran baton. Ki pa t pran baton. E m te dezòd. Baz. Ki timoun ki, non, nan zye paran, tout timoun te dezòd, wi. Mwen m te Non, men lè m di w dezòd la, mwen menm m se yon moun ki, se pa jodi, mwen bèl lontan. Ouf. E m pa t renmen, e m pa t renmen, e m pa t renmen, m pa t vrèman renmen lòt timoun parèy mwen non. Wè, bon, wè ou menm ou te rebèl, ou te pran baton. Mwen m te janti, m te janti paske mwen menm m twouve ke m te yon bon timoun. M te konn pran baton chak jou. Si w t ap jije tèt ou, ou twouve ke w te yon bon timoun. Non, m te bon timoun, m te bon timoun, m te bon timoun. Malgre sa w pran bwa. Bòdè m te konn pran baton chak jou. E pa malgre sa m pran bwa non, m te konn pran baton chak jou. Malgre sa w pa janm switch. Baz, se paske si, ou wè si m te switch, non, si m te switch, li pa ta bon. Pito te switch, wi. Paske si m te switch, m ta tèlman fè mechanste, li pa ta bon. Yeah, li pa ta bon. Ah, yo, antouka, Paske mwen menm. Paske nivo m te konn ap reflechi a mechanste, m te konn, li te konn, li te konn pou, li te konn ekstrèm. Li te konn vrèman ekstrèm. Lòt jou mwen anba bouch ap fè diskisyon sa, men. De jan te konn ap reflechi, men. Jan moun yo te konn ap fè n pase mizè pou anyen, men. Baz. Oh, yo. Mon baton, mon baton m pran m fè tout baton an. Nan tèt mwen m ap joure. Nan tèt mwen m ap joure. Men ou pa ka di sa w anvi di. Non, ou pa ka di. Bon, bon, e kounya w al pran baton? Menm tout baton m te konn pran timoun, mat. E sa fè m te vin rayi mat. Tout baton m ap pran. E sesi ke manman m ke papa m. Baton. E depi kanè a vin kolore, baton. Baton pi rèd. Men baton, men baton wi, yo rele m pou m vin, ann di konsa ke yo rele m pou m vin al pran yon dlo. Epi m ap bay dlo an, epi m fin bay dlo an, epi lè m vire pou m al tounen fè sa m ap fè a, epi koud mwen pase bò yon biblo, epi biblo a tonbe. Mezanmi! Epi biblo a tonbe, l kraze. Tankou se eksprè w fè. Kòmsi se eksprè, non, yo va di, oh, se kòlè w ap fè. Se paske yo di se eksprè m fè. Eksprè w fè oubyen se kòlè w ap fè paske w pa vle achte, paske w pa fè sa. Non, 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 m vin bay dlo an. Se vle m pa t vle bay dlo an. Wi. Ben vwala, se sa wi. Non, men koute, koute, kounye a la, fò m ta gad videyo a, pou m gade kijan misye vire a. Fò m t al nan van, fò m t al nan van. Fò m t al nan van, pou m wè kijan w vire a. Paske si w vire konsa, sa ka ou konprann? Gon jan w vire, gendwa se eksprè w te fè vre wi, baz. Yo, brother, m pran baton epi m ap, kounye a m ap di kèt, m prefere m pa t al pran dlo a epi m t ap pran baton pou dlo a. Ke m, dlo ke m pa t al pran. Ou fin fè mouvman an vre, kòlògèt. Yo, timoun. Yo. Yon seri de baton ke w fin pran, ou di men. Yo, se sa. Se sa. Men bon. Bòt baton fòje nou. Timoun ayisyen. Yo, timoun ayisyen, timoun ayisyen. Yo, nou te dwe kriminèl. Baton sèlman te sifi pou l te fè nou kriminèl. Eh, nou, li te enjis, man. Shout out paran nou man, nou renmen nou anpil, but you guys were motherfuckers. Mezanmi! E rete w mwens ke yon minit. Shout out guys. Èske w pa jwenn baton? Gon dènye pich kannen yo konn ba ou nan vant. Pich kannen yo baz, Jezi. Wè sa a? Sa pa te L'Oréal. Shout out mesye. Ou wè tout ti po vant ou dekale wi. Baz, why? Why?